Lè w gen bon kè se yon bon bagay. Milyonè sa degize tèt li an pòv jis pou l ka jwenn yon moun ki gen bon kè pou l pataje fòtin li. Rete swiv avè m pou n ka wè kòman sa pase. Moun sa n ap gade la, li rele Pipo Plezi. Manman ak papa Pipo te genyen de pitit, se te Pipo avèk yon grand sè l. Yon jou, paran Pipo te deside kite vil kote l te rete a pou l al pran plezi nan yon lòt vil. Li te kite Pipo nan men sèvant lan. Pandan y ap chire wout, gen yon bagay ki pa mache nan avyon an. Sa pral rann avyon an esploze. Aprè sa te fin pase, leta peyi a te chwazi dedomaje Pipo. Yo te depoze yon sòm sou kont li ki te evalye a 900 milya de dola. Aprè 18 an, Pipo vin gen aksè avèk kanè a. Pipo vin devni yon milyadè. Pipo te vin marye avèk Chichi ki se pitit yon milyadè. Pipo te posede anpil bèl kay ak anpil lòt bagay ke n pa menm site. Men aprè tout bagay sa yo, li te deside pataje fòtin li avèk yon moun ki gen bon kè. Finalman, l pral pran lari pou l chèche sa. Mezanmi, Pipo prepare yon valiz lajan. Valiz lajan sa p ap pou yon moun ki gen kè di, men l ap pou yon moun ki gen kè sansib. Yon moun, lè yon frè li, yon sè ap soufri, li santi sa rive sou li. Humm! Pipo degize tèt li tankou yon pòv, li pran lari a. Jis pou l kapab jwenn moun l ap chèche a. Li pye atè. Men pandan nou wè l pye atè a, gen bagay nou pa konnen. Li gen zam sou li la, e nou pral wè poukisa zam nan la. Li soryante, li di, ban m fè la pito. Pipo rive nan yon zòn kote moun yo te trè pòv, e se la tou l te chwazi chita ap mande. Nèg sa a nou wè k ap vini an la, se yon nèg ki pa respekte pè e mè. Lè misye rive, li mande kisa misye ap fè nan koulwa sa la. Misye genlè pa konn moun. E nou pral wè aksyon misye. Nou pral wè jan kè yon nèg di. Sa se kè lanfè. Olye l ta met yon bagay nan bòl granmoun nan, men l ap plito pran sa granmoun nan genyen an. Mezanmi, ann gade pou n wè. Li pran ti monnen granmoun nan te genyen. Kòm nou gentan konn se yon fent, se granmoun nan menm ki te mete l jis pou l te ka jwenn moun nan. Li choute pye l. Di eskize w la, chache kap ou. Chache wout ou, granmoun sou moun. Li pouse yon dezyèm. Li di al lakay ou, yon twazyèm. Li di w pap janm fè sa ankò, sou moun. Mezanmi, misye toujou rete la. E li gade misye, li retire linèt li. Nou wè, li di, ou menm, ou pap sove. Gen yon lòt madam k ap vini. E nou pral wè aksyon madam nan etanke yon fi. Li pa gen kè imen ditou. Pandan granmoun nan ap mande, mezanmi nou wè, li mouye granmoun nan, li mouye l, li di sa w fè la, li mouye granmoun nan. Nou wè jan moun mechan mezanmi. Granmoun nan gade l souke tèt, li di w pap sove. Kòb sa poko pou ou. Vin gen de ti mesye k ap pase bò la. Pandan de ti mesye yo ap vini, epi gen youn ki pa t wè l, epi l frape a granmoun nan. Pandan l frape avèk granmoun nan, li di, Kisa w fè la a? Gad on nèg, menn! Kisa misye ap fè la a? Lòt la di, Non, monchè, w pa ka pale a granmoun nan konsa. Men non, li rale kòb nan pòch li, li mete pou misye. E misye di, Kisa w fè la a? Ban m kòb la! Li pran kòb la. Li pran kòb la. Alò, piti a pa dakò, men misye pran kòb la. Piti a di, Enben, pa gen pwoblèm non, m ale m al chèche yon lòt kòb, ou mèt fè wout ou. Granmoun nan souke tèt, li di, Ou menm gason, ou gen pou sove kanmenm. M ap tann ou. Vin gen de lòt mesye k ap pase. Pandan mesye yo ap pase, gen youn ki di, gad on nèg, sa misye ap fè la? Hein, kisa misye ap fè la? Èske misye pa konn kot pou l al mande l frape l? O o, li rale kouto pou l foure sou granmoun nan. Misye nan sansiblite l di non, nou p ap, ann mouye l pito. Nou p ap tiye l, n ap mouye l. Yo mouye granmoun nan. Hein, yo tire granmoun nan kout pye. Mesye, ala nèg mechan. Yo mouye granmoun nan, tire l kout pye. Frape chapo l atè. Granmoun nan retire linèt li, li di, mesye, nou p ap sove. Nou p ap sove, mesye. Pa bliye, li pa avèg vre, li jis itilize yon fòm. Men li wè tout sa k ap fèt. Li wè ti pitit la, pandan l ap mande, ti pitit la t ap manje yon bonbon, li foure bonbon nan bouch li, epi l foure chasè a nan bouch li. Hein? Gad yon timoun mechan. Li souke tèt. Hein? Olye l ba l granmoun nan yon ti bonbon pou l manje, li foure chasè a nan bouch granmoun nan. Granmoun nan di, wè ou menm, ou p ap sove. Hein? Hein? Etanke yon timoun, ou p ap sove. Mechan. Yo, Madjimbe nèg, pa pran zòn nan gate avè pòv nèg. Pa kounya m sot ap pase la nèg m wè w chita nan zòn nan, nan chita la. E sa m ap swiv wi mèt. Talè a lè m ap pase a m wè misye chita nan kwen an. M ta pral rale kouto m pike li men e Sonsonn ki di m non li pa fè sa. M sezi, m sezi. Sa k gen la? Sa k gen la Jacques Henry? E se sa m konnen k pase la. Sa k pase? E pa devan m wè on vye pòv chita men, on vye nèg sal men. Misye la toujou wè tou? Wi. M ap pase avèk nèg la talè a, m pran 500 goud nan men. Oh, wè. Mwen m te jwenn 30 goud, m te jwenn 30 goud nan men m, m swap dlo, m fout pran 30 goud la. Ou pa pran tou? Non, mwen pike m ta pral pike misye. Nou pa aksepte moun sal la, n ap met misye deyò. Wè, pa gen ni de ni twa nèg k ap vin pran zòn nan nan men nou, ann ale pou n al met misye deyò. N ap met misye, nan ale monchè. Mezanmi, yon moun ki gen bon kè, se yon ewo. Kòb misye te bay pòv la, nou konnen deja zanmi l lan te pran l. Li te retounen lakay li ankò, li tounen pot yon bagay bay pòv la ankò. E la, misye gade, li di, monchè, ou se yon moun ki gen kè sansib. Li di, sa a se pou ou. Hein? Menm moman an, mezanmi, nèg sa a ap vini, yo di fò w vin retire pòv la. Hein, nan koulwa lakay yo, fò w vin retire pòv la, hein. Menm moman an tou, ebyen, pòv la kanpe, li retire linèt li. Hein? Lè sa nèg la ap remake, ap di, oh, oh, apa l pa t avèg vre? Sa k rive la? Hein? E lè sa yo wè misye rale zam ni, kounye a nou pral wè enpòtans zam nan. Nèg yo wè zam nan, l ap pale a nèg yo, li di, mwen pa yon pòv, mwen se yon milyonè. Hein? Mwen jis bezwen kèk moun pou m pataje fòtin mwen. Men malgre sa, nou tout te chwazi imilye m. Men finalman m te jwenn gason sa a. Se li menm ki te chwazi met yon bagay nan kwiy mwen. Gason, valiz sa se pou ou. Ouvri l. Misye pè. Li di, ouvri valiz la m di w, sa se pou ou. Sa w jwenn se pa w. Hein? Misye ouvri valiz la, l ap ouvri l, tout nèg yo kanpe y ap gade. Epi l foure men nan valiz la. Lè l retire, mezanmi, li wè se yon valiz lajan, hein? Nou wè kot kè sansib la ye. Nèg yo vini pou yo bate a misye, ban m valiz la, ban m valiz la! Menm moman an, misye rale zam ni. Li di, nou pa merite sa, bann mechan. Hein? Kounye a nou de pran sa m pote pou li a. Kè sansib li ki mete l la. Hein? Li friz nèg yo. Epi l di misye mache. Misye mache, l friz nèg yo, li di sa se pou ou. Mezanmi, lè kè ou sansib, se yon bèl bagay. Yon moun ki gen kè sansib, se yon ewo. Nou la pou n travay pou ou. N ap toujou pot bèl videyo pou ou. Pa bliye abòne ak chanèl la. Pataje videyo yo. Konsa, w ap jwenn pi bèl bagay nan men nou. Se Pipo Plezi.